Sandou ma fille, sa w genyen cheri w tris konsa? Manman m pa santi m alèz menm. Sa k pase? Pale a manmi, sa w genyen? Manman, chak jou m leve m la pou kò m, m pa gen okenn zanmi, m pa gen moun pou m pale. Ah manman. Mezanmi Sandou cheri, poutèt sa ou fè figi w frijèt frijèt konsa w ap di w pa anfòm nan? Wi manman, m santi m mal alèz, m pa gen okenn zanmi, menm nan lekòl la m pa gen moun pou m pale, ah menm yon ti frè m pa genyen, ah. Mezanmi Sandou, nan tan sa nou ye la, jan zanmi frajil, ou pa tande sa zanmi ap fè zanmi deyò a? Manman m konprann sa w di m nan ok, menm lè m pa ta gon zanmi, men m ta gon ti frè oubyen yon ti sè pou m pale, chak jou m chita la mwen menm sèl. Ebyen pa fòt mwen se lavi a, bagay yo konplike, bagay yo rèd Sandou, kote m ka fè konbyen pitit kounya la pou m ap okipe, ak kisa? Ah manman m santi m mal alèz, bagay sa ban m pwoblèm. Antouka ma chérie, reziye w tande, mwen la m se manman w, Ou bezwen fè zanmi, zanmi avè m. Ou gen yon bagay, pale l avè m. Ok? M la pou ou. Manman, ou pa menm gen tan menm. Chak jou mwen k ret la pou kò m, m pa menm gen tan. Ebyen ok cheri, men sa m ap fè. M ap eseye kreye yon ti tan. Pafwa n ap soti, nou prale sou plas la, nou prale nan makèt. Tout sa w vle di pou pale avèk mwen, tande. Ebyen ok manman, pa gen pwoblèm. Ebyen dakò cheri, m pa swete ou fè figi w tris konsa. M pa renmen wè w jan w ye a, ok? Dakò, m renmen w anpil wi manman. M renmen w tou cheri. Dakò baby. Ey, Sandou, sa w ap fè la pou kò w la fi? Gade li. Sa w gen vizaj ou tris konsa? Yon ti kanpe m vin fè lakay ou. M lakay la m pa santi m alèz, m vin fè yon ti kanpe la. Kòman w ye menm pitit? Ah, m anfòm wi, e ou menm? M poze, m sa w regle, di m non, m pa konprann vizaj ou menm non. Ah, ou konnen m la, m pa twò alèz nan moman yo, m pa santi m byen menm. Ki pwoblèm ou menm? Fayou, m gon bagay ki tèlman ap domine m. Chak jou m chita nan yon kay, m pa gen okenn zanmi. Menm lekòl, m pa gen okenn moun pou m pale, kòmsi pou m ta fè yon ti konvèsasyon avè l. Ah. Ou serye la, Sandou? Wi. Poutèt ou pa gen zanmi, lekòl. E kòman fè lekòl la ou pa gen zanmi? Ou pa pale avèk moun oubyen? M pa gen zanmi, kòmsi, m pa konnen. Ebyen, sa se nan ou li ye, si toutfwa ke ou pa gen zanmi, se ou ki pa chwazi fè zanmi. Epi M pa wè ou oblije gen pwoblèm pou sa. Epi ankò, manman m ap pale m, l ap di m zanmi, zanmi sesi, zanmi sela, ou konprann? Ebyen, sa manman w di w lan e sa wi. Manman w p ap janm vle mal pou ou cheri. Zanmi pa gen anyen ladann. E pou w gen yon zanmi, fòk ou te soti depi de baz avè l pou nou monte pou l pa trèt ou. Paske nan tan n ap viv lan la, pa gen zanmi vrèman. Sa yo m konprann. M te ka pa gen zanmi, men m ta gen yon ti frè oubyen yon ti sè pou m pale. M jis santi m raz avèk bagay sa vre wi. Ebyen, sa w gen pou fè, di manman w konsa pou l fè yon pitit pou ou, fè yon lòt pitit pou ou ka jwenn yon ti frè oubyen yon ti sè pou jwe sè tou. M t ap kontan anpil wi. Antouka, sè m, m pa vle w plede bay tèt ou pwoblèm pou sa, oke. Si w wè se konsa Bondye fè l, ou pa gen zanmi, ou pa gen yon lòt moun kòmsi pou nan pale, petèt se desten w, paske w pa konnen kijan sa te ka ye, kòman sa te ka fini pou ou ansanm avèk zanmi sa. Ou konprann sa m di w lan? Enben oke, mèsi. Kote w pral la mò fre konsa? An pitit, gen yon bagay m ap rive pi ba a la nan stò lan wi. E ou menm, kote w ap bay la? M pa pral okenn kote non, e la m vin kanpe anba pyebwa a, m ap pran ti lè. Ebyen, fòk ou pridan wi kòkòt. Pa gen pwoblèm non cheri. Oke, epi eseye sispann panse tou. Dakò, pa gen pwoblèm. Oke cheri, men m pa rete non. Pa gen pwoblèm non. Salut, demoiselle. Bonsoir. Anfòm? Wi, e ou menm? Anfòm. Ok. Vizaj la pa montre w se yon moun ki anfòm, non. Kòman sa? Non, paske depi talè a m ap sot lòt bò a, m wè w yon jan biza. Non, pa enkyete w, m anfòm. Ou si? M pa pral mande w pou fè m konfyans pou rakonte m pwoblèm ou, men si w kanpe la tousèl, sa montre m ke w bezwen yon moun pou pale, pou esplike sa w genyen an. Pa bay tèt ou manti. Se vre m pa konnen w, men sa m di w la e verite, m pa gen anyen. Ok, ban m di w, nou pral fè yon jwèt, si m genyen, w ap di m sa w genyen an. Si m pèdi, ou p ap di m. Ou serye la? Kounye a w pral fè m ba w manti pandan m di w m pa gen anyen? Ok, jis mete m alèz epi nou p ap jwe ankò. Silvouplè, fè sa pou mwen. Alèz nan kisa? Jis di m sa w genyen an, paske m pa renmen lè yon bèl demwazèl tankou w tris, kanpe pou kont li. Ou ap fè m ri. Paske m pa wè sa pou m di w, paske m pa gen anyen. M pwomèt ou si m te kidnapè, m t ap pran w deja, tande. Paske non sèlman ou se yon bèl timoun ou kanpe pou kont ou, epi m wè w atriste ankò. Kisa w vle m di w? Sa w genyen an, ban m verite an. Ou serye? Bon m di w sa m genyen an deja, ou mande m sa m gen ankò? Wow. Ok, di m ou pa chwazi di m epi m ap just vire m ale, sa ap fini. Ok, ban m di w. Ou pa vle di m sa w genyen. Sèt, si n fè yon fason pou n ka pale, li mèt nan telefòn, epi konsa si w pa gen ase kran pou di m sa w genyen an, epi m panse w ap ka di m sa nan telefòn. Pa gen pwoblèm non. Ban m mete l pou ou. Ok. Mèt mete l sou mwen. Mèsi. Sandou. Sandou? Wi. Waw. Antouka, moun ki te ba w non sa fè gwo erè. Poukisa? Paske yon tifi lèd tankou w epi l ba w bèl non sa. Be ok, m ale wi, n ap pale. Pa gen pwoblèm non. Dakò, mèsi. Ok. Shit! Sa k ap pase m konsa? Kòmsi m santi toudenkou san m ap tresayi pou ti gason an. Oh! Piga se ti mo m ki te gen pou li non. Oh! Antouka. Oh, sa pase? Li kwè demwazèl lan epi wa di mwen m kòmanse gen santiman pou li. Oh non, fò m jere sa wi. Sòlda m ye, m pa ka tonbe mal konsa non. Antouka, m gentan gen nimewo a, m panse m ka jere sa. Sa pase, n ap ekri l jodi a oubyen demen? Jodi a oubyen demen? Jodi a oubyen demen? N ap ekri l jodi a, men n ap jere sa. Paske m p ap vin tonbe mal la menm. Sòlda ret sòlda papa. Oh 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 Sandou, sa w genyen la pitanm kè w kontan konsa a? Oh! Oh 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 oh, bèl joune, bèl joune. Pale a manmi w cheri, sa w genyen? Manman, e pandan m deplase dèyè a, m al pran yon ti lè. Epi pandan m kanpe, bon, m kwaze yon jenòm. Ok. E sa k fè kè w kontan tout kontan sa a? Manman, jenòm nan li kanpe kote m nan, l ap pale ansanm avè m, tout san m tresayi. Sa w di m la? Hey, bèl lavi pitit. Apre sa, sa k tresayi ankò? Ah manmi, m pa gen anyen k mache ankò ah. Antouka, Sandou m byen kontan. Paske tout sa k ap fè jwa kè m tou se wè ou menm ou kontan. Paske yè jan w te tris la, sa pa t fè m byen ditou. Men ou konnen m toujou di w sa, lavi a frajil. Pa annik wè on moun konsa ou kwaze l nan lari, paske w santi w sèl, ou bezwen zanmi, ou bezwen yon moun ki pou bò kote w, pou jis lage kò w konsa, pou w gentan ap di m ou tèlman santi se yon tresayi. Non manmi, menm mwen m pa ka konprann sa, paske lè li kanpe kote m nan l ap pale ansanm avè m, m santi kò m ap fè chè de poul. Oh, anben depi w wè sa se àm sè w pitit. Antouka m di w pridan, nenpòt sa w ap regle, mete m okouran. Kounye a w gentan pataje telefòn avè l tout bagay. Wi, se avè l m t ap viv la. Sandou, Sandou, wè mwen menm sa k rive m nan lavi w poko konnen. Men m kwè yon jou m ap gen ase fòs pou m mete w chita pou m rakonte w sa m pran nan lavi anba gason. Nèg la wè lè l fèk wè w, waw, tu es belle ma chérie, ou, wi, ou se zanj ki sot nan syèl tonbe sou tè. Apre sa, kou kat la mare, li lage pye l. Non, pa enkyete w. Sèlman, moun sa fò m konnen l. Pou m poze l kesyon, pou m konn kote l soti, pou m konn ki nasyonalite l, pou m chèche konnen ki entansyon l anvè w. Manman, ou ayisyen l ye ou ap bezwen konn nasyonalite l tou? Sandou, pi devan w ap konprann ma chérie. Fè pridan, pa al twò fò non. Wi, m ap ekri l, m ap fè l pi pridan. Ebyen ok cheri. M dèyè a m pral prepare yon bagay. Pa gen pwoblèm. Ok. Ou mèt chita. Ou mèt tann mwen la wi baby, m pral rele manman m. Ok, m ap tann ou. Dakò. Mwen mete l la. Ok. Bonswa. Bonswa manmi. Kòman w ye? Anfòm wi, e ou menm? Mwen byen gras a Dye. Ou mèt chita wi. Dakò, mèsi. Ebyen Sandou ou mèt antre wi, ou konnen m ap fè yon ti pale a jenòm nan, apre sa m a rele w tande. Dakò. Antouka, m byen kontan rekonèt ou la wi. Mwen menm tou wi ma. Paske Sandou t ap pale m de ou e m wè kè l te vrèman kontan. Bon, e sa, li pale m de ou anpil tou, li di m ou se moun li pi renmen, an mòd sa, so, bon, ou vrèman konte pou li. Ou konnen, sèl grenn pitit fi m genyen, e sèl li lavi ban mwen, li m te ka jere. Ok. Li oblije renmen m e m renmen l tou. Ok. Ou konnen m pa ta renmen nenpòt bagay pou li. Pa gen pwoblèm non. M pa ta renmen nenpòt bagay rive l, paske gen eksperyans mwen menm mwen veki nan lavi, m pa ta renmen Sandou li menm pou l viv bagay sa yo. Dakò. Ok, kijan w rele menm? Mwen, non pa m se 54. 54? Wi, wi. 54, yon non atis oubyen bon non menm? Bon, m ka di yon non atis, men an vrè non an se Sijèn Milò. Oh, ok, ok. Nan ki zòn ou abite? Kote w soti? Pale m enpe de ou menm. Bon, mwen t ap viv Miragwàn, paske istwa m vrèman, vrèman biza. Men pou kounya la, m ap viv nan piknik lan anlè an, se la mwen abite. Se Miragwàn mwen te ye nan men yon dam. Li t ap esplike m yon pakèt bagay epi yo te konn pran sa kòm fawouch pou mwen nan zòn nan tou. Se sa k fè li fè m kite zòn nan, mwen vin abite pi wo an la. Kòm ou t ap viv Miragwàn nan men yon dam, kòman, kiyès ki paran w, manman w, papa w, m poko konprann sa w di a. Bon, dam nan rele Adou. Dam nan rele Adou. Mwen pa t leve kòmsi pou m te jwenn papa m avèk manman dorijin mwen. Men, dam nan toujou ap di m, se jwenn li te jwenn mwen, men m pa janm ka kwè sa. Sa vle di pou jan l trete m, jan l renmen m tou. M pa janm ka kwè sa, men li di m se verite an, m oblije kwè ladan l. Li jwenn ou Miragwàn, ki bò? Èske l pa di w ki laj ou te genyen lè l te jwenn ou an? Bon, bagay yo enpe lou, men m panse m ap gen ase kouraj pou m di w li. Li jwenn mwen bò yon pye mapou ki gen yon simetyè bò kote l. Zòn sa rele Bizon m panse. Zòn sa rele Bizon. A laj de 1 an edmi, li di m li te jwenn mwen. Li jwenn mwen pou kont mwen, pa t gen okenn moun. E li te kòmanse fè bren nan moman an. Li di l jwenn mwen epi li pran m l al lakay li avè m, li trete m tankou pitit li. Talè, talè, talè. Ki laj ou gen kounye a? Bon, kounye a m gen 21 an. Madam, ça va? Talè, talè, m ap reflechi yon bagay. Ou gen 21 an, lè l jwenn ou, ou te gen 1 an edmi. Wi. Bò pye mapou ki bò simityè a. Wi. Wi, kòman w ye? M pa santi m byen menm, depi m maten m leve m pa byen, jan m wè a la m genlè ansent. Kòman w ansent? Kòman sa? Oh, sa w gen la? Oh, bon di m w ansent, gade m pou w wè non, ou wè m sanble on moun ki ka papa pitit? Oh, depi m maten m leve m pa byen, men vomi m t ap vomi e m pa gen règ mwen pou mwa epi sa w ap di? Bon, lè w di m sa nan ka sa, sa w wè m ka fè la? Kòman w ap pran responsablite w ke w kòman sa? Ki responsablite? Jan m ye w wè, ki responsablite w ka wè m fè la? Kòman jan w ye a? Bon, konnen w potko ka pran responsablite w epi w te dakò antre nan kèk bagay. Men m pa t konnen sa te ka rive pou w ansent pou mwen, men nan ou gen de ka la, m pa wè kisa w ka fè la non mwen menm. Kòman w pa wè kisa m ka fè? Sa w vle di m pa la? Mwen, m vle di w swa w jete l oubyen w okipe l, mwen m pa konnen paske m pa gen mwayen pou m okipe madanm a pitit mwen menm. Oh Christo, kisa w ap di konsa la? Kòman jete a? M pa konnen, enben kounye a si w pa vle jete l, mwen renmen jete l, m vle w jete l, si w pa vle jete l, kounye a la ou menm si w ap kenbe l, ou kenbe l. Non, m pa nan jete. Dayè premye timoun, m pa konn kòman sa ap vini demen, si m p ap ka fè ankò, pou m tou genyen. M pa nan jete. Enben, mwen m pa konnen, swa w jete l, mwen m pa gen anpil pale anpil m ap fè. Sa m di an m fini, swa w jete l oubyen w kenbe l. M ale. Oh Christo, m pa konprann. M ale, m ale, m ale. Men, manmi sa w genyen, wa di mwen w ap kriye manmi. Manmi. Manmi, sa w genyen? Woy, man. Manmi. Manmi. Désolé, pardon. Manmi, sa k pase manmi? Manmi, manmi, manmi. Pardon, pardon. Manmi, sa w gen? Sa k pase, manmi? Manmi, leve, manmi. Manmi, leve. Sa k pase? Sa k pase? Sa manman m gen? Manmi ap poze kesyon. Sa w gen, manman? Sandou se frè w. Kisa? Mande nou padon, oh Bondye. Kòman frè m nan, manman? Sandou, Sandou, se yon bagay ki tèlman, se yon bagay ki te rive m. Manman, chita, chita, chita. Manmi, ou serye? Désolé, désolé. Mande nou padon. M poko ka kwè sa. Kòman li se sè m nan? Se sè w li ye. M te ansent nou toulède. Kounye a la papa nou pa t vle okipe nou, m te oblije al mete w bò mapou a. Kòm Sandou e ti fi li ye m te kenbe l. Oh mande nou padon, se sikonstans lavi a wi.